What's up, what's up tout moun, byenvini sou chanèl la. Nou konnen deja non pa m se Bright. Nan videyo jodi a, nou pral gade ansanm pozisyon ki te gen yon moun te ka pran pandan semèn ki sot pase a. Nou genyen Nasdaq, nou genyen S&P, ki se 2 asset ke nou plis trade, 2 asset ke kominote m nan bokou plis trade tou, ok? Donk nou pral gade ansanm ki pozisyon ki te ka pran pandan semèn nan, ki pozisyon ke yon moun rate, ki pozisyon tou ke petèt ou te gen dwa pran epi ou pral wè kèlke detay ke ou pa t wè. Donk, ribrik revizyon pozisyon an, se pou sa l la. Menm si m toujou di se pa tout, nou montre m ke se pa ribrik ke nou plis renmen sou chanèl la, men m konnen ke se ribrik ki bokou pi enpòtan sou chanèl la, ok? So, la n ap kòmanse avèk Nasdaq, ok? Te gon pozisyon ki te fèt madi nan Nasdaq, e se te yon trè trè bèl pozisyon. Kote ke nou ta pral genyen market lan ki pral desann, ki pral drop nan opening nan at 9:30, ok? Donk 9:30 an sanse egzakteman nan zòn sa la. Si n ap mete liy nan la, 9:30 an sanse fèt la, opening session. Epi mache a pral drop, li pral pran Asian low, li pral pran Asian low, epi li pral react. Men, anpil moun p ap wè ke la gen divergence paske tou lè de asset yo desann pran likidite a. Pa kont, gen divergence otomatikman ke ou gade body to body. Poukisa m di body to body? Si m gade pa egzanp nan M15, si nou ap gade ansanm nan M15 la pa egzanp, n ap wè ke body bouji sa, bouji M15 sa ki sanse drop la, ok? Bouji M15 sa 9h30, 9h45 la ki sanse drop la, n ap wè ke bouji sa, li close la, li open la, and n ap gade body yo, n ap wè ke yo la konsa. Epi, si n ap gade body sa yo, close yo, avèk open yo, n ap wè l la. Se pa divergence mwen plis itilize, nou konn sa deja. Men si n ap raple nou lè m te fèk kòmanse ap pale avèk divergence, se te konsa m te konn gade yo. E si ke m klike sou link nan, se lè sa ou pral wè ke te gen divergence. Si m klike sou link sa yo, w ap wè ke mache a fè mouvman sa la, epi mache a fè mouvman sa la. Pa kont, pozisyon an pa t baze bokou plis sou divergence lan, paske pozisyon an pran avan 9h45. But se just pou m te montre nou ke gen divergence body to body. Se pa tout lè divergence nan wick to wick. Gen moun ki gade body to body sèlman, gen moun ki gade wick to wick sèlman. Mwen m plis gade wick to wick, ok? Pa rapò a zòn de likidite yo. Men sometimes mwen gade body yo tou, ok? Sometimes mwen gade, mwen gen yon chart ki apa pou m just gade ki jan body yo ap fòme, ok? Donk la, an kèlke sòt, yon moun te gen dwa di te gen divergence, ok? Pa kont, pozisyon an, jan m di nou an, li pa vrèman baze sou divergence lan, paske nou pa rete tann bouji M15 nan close. Otomatikman, mache a, li al pran zòn sa la, ki sa k pase? Li fè yon priz likidite. Ok? Li fè yon priz likidite, and otomatikman ke li fè priz likidite a, ki sa k konfime nou ke gon priz likidite? Se konviksyon. Nou sonje, se toujou konviksyon ki di nou gon priz likidite. Mentnan, pa ki sa ke nou konfime ke gen konviksyon pou ale nan tèl ou tèl direksyon? Nou konnen ke mache a gen anpil chans pou l kreye de bouji ki sanse, de bouji ki plen, full candle, nan direksyon kote li vle ale a. Dezyèmman, l ap kreye inverted imbalance. Poukisa? Paske imbalance montre ke te gen plis konviksyon pou ale nan yon zòn ke yon lòt. Donk, si mache a ap kontinye ale bearish, imbalance sa yo dwe respekte. Donk, otomatikman ke imbalance sa yo dwe respekte, sa montre ke konviksyon bearish lan li pa la ankò, mache a ta plis vle ale bullish. Epi pa la suite, nou pral gen kreyasyon imbalance nòmal. Donk la, nou sanse gen tou lè twa bagay ki mete ansanm pou nou pran yon pozisyon. Pa kont, gon ti bemòl. Ki bemòl ki genyen, se ke mouvman sa la, li kreye yon downside objective. Mouvman sa kreye yon zòn de likidite ki sanse la, e se rezon sa ki fè ke mwen menm pèsonèlman, m pa t antre nan pozisyon an, pou m onèt avèk nou, ok? M pa t antre nan pozisyon an sou Nasdaq, pa kont, pozisyon an, li te ka pran sou ES, paske ES pa t genyen low resistance low. Donk, jan nou kapab remake, mache a li monte, li kreye konviksyon e nou gen 1, 2, 3, 4, 5 bouji. Mache a al tape opening nan, epi kisa nou wè k pase pa la suite? Li retounen sou inverted lan, confluence inverted lan ansanm avèk imbalance nòmal lan, epi li ale higher. Kisa ke nou te genyen kòm objektif? Nou te genyen high sa kòm objektif, kòm yon objektif ki bokou pi pwòch. Men anlè nèt te gen plis objektif toujou. Ok? Jan n ap gade la, donk, yon moun te gen dwa tou senpleman rantre sou imbalance nòmal la, ou di mwens inverted lan, sa pral depan de sistèm moun nan, ou di mwen, èske moun nan, otomatikman nou gen inverted lan la li tou antre, paske chak moun gen diferan fason yo antre, ok? Donk, otomatikman ke mache a, li fè envèsyon an la, pa egzanp, nou gentan genyen moun ki antre, epi stop loss yo, swa anba low sa, swa anba imbalance, sa pral depan, chak moun gen sistèm pa yo, chak moun gen diferan fason yo mete stop loss, ok? But pa kont mwen menm, le fait ke mache a non sèlman li kreye imbalance nòmal, li kreye inverted imbalance, li gen konviksyon, m pa ta renmen wè mache a re-inverted imbalance sa ke nou sanse gen la. Donk, stop loss mwen, m pa t ap mete l anba low a nèt, m te gen dwa mete l la. Pa kont, m konnen ke mache a ka fè on wick, li mete m deyò, apre sa l kontinye ale. Donk, pou pi safe, m t ap mete l la. But, remember, m pa pran trade sa. Poukisa m pa pran trade sa? Paske genyen likidite ki te sanse kache la. Pou mwen menm, sa se liquidity, donk m deside pa rantre ladan. But, par la suite, nou pral wè ke mache a, li kontinye ale nèt. Menm si yon moun te bezwen yon 1 pou 3, ou t ap jwenn, ok? So, ou bezwen 1 pou 2 tou, ou t ap jwenn. Menm si moun nan di se 100 pwen l ap chèche, l ap jwenn. So, whatever kantite risk to reward ke w te bezwen nan mouvman sa, ou t ap jwenn. And par la suite, si ke w ap gade nan M15, ou pral wè ke te gen divergence, body to body, and sa gen dwa pèmèt ou kenbe pozisyon an bokou pi lontan. Ok? Donk, sa se te yon nice pozisyon, e jan m di an, nou te gen dwa pran l tou sou ES. Ok? Nou te gen dwa pran l tou sou ES, paske ki sa k pase? Sou ES, menm moman kote ke nou gen priz likidite a sou Nasdaq, nou genyen l tou sou ES. Ok? Nou genyen l tou sou ES, sof ke ES fè pa l la yon ti kras pi anba nèt, sa vle di l pa sweep li, e jan m toujou di l, se pa tout lè mache a oblije sweep mouvman an, men sa ke nou ka remake, se ke mache a li montre konviksyon pou ale to the upside. Kisa nou gen la? Nou sanse gen yon inversion ki kreye la, yon inverted imbalance ki kreye la, e an menm tan tou, gon ti inverted imbalance ki te sanse kreye la sou ES. Kisa nou wè mache a fè? Mache a li monte, li retounen egzakteman sou inverted lan la. Donk, yon moun te gen dwa plase l dirèkteman sou inverted lan, paske se bouji sa ki konfime inverted lan, mache a potko janm tounen sou li. Ok? Mache a potko janm tounen sou li. And la, mache a tounen sou li, gen moun k ap antre otomatikman, mache a konfime inverted lan. Sometimes I do that, ok, to be honest. And gen moun k ap rete tann li retounen. Sa se pito sa ke m plis itilize. Ok? Epi stop loss lan t ap nan low sa pou bokou plis pwoteksyon. Since gon inverted la, pa janm konnen mache an ka retounen sou li. Ok? Epi kisa k pral pase, mache an, li pral kontinye ale to the upside, and again, te gen upside objektif ki te sanse la, e ki se te high London, ok? Donk la, de baz, nou gentan gen yon 1 pou 3.74, donk ki sanse make sense, ki sanse fair. M pa konn si yon moun bezwen plis ke sa, donk si w bezwen plis ke sa, w ap jwenn. But se pa tout lè mache a l ap bay plis ke sa, ok? Sitou ES. So, donk, de bèl pozisyon ki te ka pran alafwa sou ES e ki te ka pran alafwa tou sou NQ. Sa pral depan de ki asset ou deside trade. Èske w ap deside trade NQ sèlman, ou di mwens w ap just deside sa k pi pwòp lan. Mwen menm se teyori sa m gen, se sa k pi pwòp lan m ap pran. Pa kont, 95% trade mwen yo sou NQ. 95, m ka menm di 99% trade mwen yo se sou NQ. Ok? Si m ap gade 50 dènye trade ke m pran yo, se yon sèl ki ES. 49 lòt yo se NQ. Ok? Donk, m konnen ke majoritèman se sou NQ m ap antre. Ok? Si n ap gade ansanm price action mèkredi ki se 30 oktòb 2024 la, m ta pral di 2025, n ap wè ke la, mache a te sanse kreye yon divergence. Ok? Mache a kreye yon divergence, e la nou pa bezwen al chèche core, al chèche wick, nenpòt jan w mete l la, sanse gen divergence. Bon, si w ap mete core, li gen dwa pa parèt, paske nou wè core sa la, nou wè core sa la. Men si n ap just gade mache a, kisa n ap wè? N ap wè ke la, mache a l pa arive monte al pran London High, li pa arive monte al pran pre-market high. Pa kont, n ap wè ke la mache a, non sèlman l monte al pran pre-market high, epi li al pran London High. Donk, si market lan gen kapasite pou l al pran London High sou ES, epi l pa gen kapasite pou l al pran London High sou NQ, sa endike nou ke genyen manipilasyon k ap fèt sou yon asset, epi gen akimilasyon k ap fèt sou yon asset. Teyorikman, nou konnen la se Nasdaq n ap trade. Paske, jan ke nou toujou di l, lè ke w gen divergence lan, ou trade sa ki weaker an, sa ki stronger an pou buy. But, m panse ke teyori sa, yon fwa ke w kòmanse metrize divergence byen, ou p ap kòmsi se yon teyori w ap respekte a 100%, ok? Sa m gentan konnen l. Nou pa bezwen di m li, m gentan konnen l, ok? Donk, si n ap gade ansanm price action yo la, n ap wè ke, yes, ap ban m dezòd, wi. N ap wè ke la, pa egzanp, nou fin gen divergence lan. Mentnan, èske divergence lan, depi lè li fèt, nou antre? Non. Nou rete tann mache a montre nou ke, ok, li prepare pou l ale to the downside. Donk, An kèlke sòt, nou kite l montre nou ke genyen konviksyon. And konviksyon sa a, kijan ke nou pral wè l, la nan M1 sou ES, kisa nou genyen? Nou gen mache a, nou wè ki fè yon ti akimile la. But pandan akimilasyon sa ap fèt lan, mache a pa janm kreye yon imbalance vrèman, mache a pa janm kreye yon inverted vrèman. Kilè mache a pral sanse kreye premye vrè inverted imbalance lan, ki trè pwòp, ki trè clean, se petèt nan zòn sa la, ok? Se petèt de la a la, nou ka konsidere sa kòm inversion, ok? M pap fokis sou gap la paske ES gon pakèt gap, ok? N ap wè ke la, egzakteman a midi 9, nou sanse gen yon envèsyon sou ES. E si n ap gade sou asset ki weaker an, menm si li pa trè pwòp, li pa pwòp, li pa pwòp pase sa, ok? Men n ap wè ke la, pa egzanp, mache a, li sanse pral fè envèsyon. But rezon ki fè ke li pa pwòp, m panse ke nou konnen l deja, se paske se nan lunch, ok? Se paske se nan lunch mouvman vin fèt, nou wè ke tou lè de drop la, yo kreye inversion nan, and after that, tou lè de desann. But mwen just montre nou pozisyon kanmenm, men m toujou konseye nou pa pran pozisyon nan lunch, paske se pa tout lè lunch ap bay bèl pozisyon konsa, anpil fwa lunch se accumulation. Market la ap akimile avan ke li pran yon direksyon. Men nou wè ke divergence, priz likidite, epi apre ki sa k pase, market la li kontinye ale to the downside. Sa se te mèkredi 30 oktòb 2024. La kounya nou vandredi premye novanm 2024, ok? Sa se bon, se pa pozisyon ke m te pran pandan m te live lan, ok? Pozisyon ke m te pran pandan m te live lan, se te nan area sa, kote ke mache a te rive nan zòn sa la. Nou konnen ke mache a li move de imbalance a likidite, de likidite a likidite, de likidite a imbalance, de imbalance a imbalance. M panse ke m repete sa yon pakèt fwa sou chanèl la, m panse ke nou tout fin memorize sa. Donk, m ta pral pran yon pozisyon la, paske mache a, li kreye yon pakèt downside objective, li kreye yon pakèt downside liquidity, donk mwen pat vle buy, and tout moun ki te nan live lan te konn sa, paske mache a kreye yon pakèt downside objective, ke se swa sou ES, ke se swa sou NQ. Donk, yon mache k ap monte, epi k ap kreye downside objective, ke l kontinye monte, jiskaske l rive yon kote li di m ok, li pap monte ankò. Ok, jiskaske l rive yon kote pou l di m ok, li pap monte ankò, ou di mwens li pral kòmanse prepare l pou l desann. Men m pa gen pou m ap fòse monte ansanm avèk mache a, pandan ke l gentan kreye yon pakèt downside objective. Ok, mentnan, pozisyon sa a pa sanble avèk tout pozisyon ke nou konn pran. Poukisa? Paske mache a pa sanse rive egzakteman nan high London, high Asian, etc. pou n antre an pozisyon. Pa kont, li rive anndan yon imbalance, e anndan imbalance sa, li te kòmanse montre m ke li vle ale to the downside. Mache a rive nan imbalance lan, ok? Nou te gen imbalance lan, nou te gen order block tou nan yon lòt time frame, but sa se te H4. Mwen just kite imbalance lan, ok? Donk, otomatikman ke mache a ban m envèsyon sa, mwen te rete kwè ke, ok, sa se mouvman ki pou mennen mache a desann. Mwen te pran short lan live sou YouTube, men m te di ke mache a ka remonte fè yon lòt sweep. E m panse ke se pi bèl pozisyon an sa, e se de li m pral pale. M p ap pale de pozisyon m te pran, ok? M panse ke pi bèl pozisyon an, se la, pa egzanp, lè mache a vin retounen nan imbalance lan ankò, e ke li pral fè yon lòt priz de likidite sou NQ, paske la nou sanse gen yon lòt priz de likidite ki fèt sou NQ anndan imbalance lan, epi nou pral genyen ES ki dan lenkapasite pou l al pran high sa ke yo te fòme ansanm prèske a menm lè a. Mentnan, wi, se pa yon high yon sesyon, wi, se pa yon high Asian, men moun ki sou chanèl la lontan, gen yon videyo ke mwen gen sou chanèl la ki rele Divergence de continuation. Divergence de continuation an, se lè ke ou gen yon mache ki overextended, ok, swa bullish, swa bearish, men ou pa ka jwenn reversal a, ou di mwens, ou gen dwa predi reversal a, men ou pa ka jwenn opòtinite jan pou jwenn li. Paske la, gen moun ki te gen dwa achte, but mwen pèsonèlman m pa t ka achte paske m gon pakèt envalidasyon. Donk, an kèlke sòt, mwen pa ka jwenn pozisyon pou m kreye reversal a. Mentnan, si m pa ka fè reversal a, m ka fè kontinyasyon. And gen etidyan ki te mande m kijan pou l catch kontinyasyon. Paske divergence la pa sèlman reversal. Yes, li 95% reversal. Because even though sa w ap gade nan time frame sa la, mache a la, l sanse ap monte. Si nou pa ap gade tout mache a nan higher time frame, nan ti time frame nan la, mache a sanse ap monte. Donk la nou pral catch yon reversal pou l ale desann. Men overall, nan higher time frame, sanse se yon kontinyasyon. Paske si n ap gade sou H4, ou di mwens si n ap gade sou H1, nou te sanse gen yon gwo mouvman bearish ki sanse fèt konsa. Mouvman sa kòmanse depi nan price action mèkredi a. Ok? Mentnan kounya, lè mache a rive nan imbalance sa, li travèse yon premye imbalance, e se pa t nan imbalance sa ke m te expect pou m te wè mache a kòmanse montre m ke l ap chite, se nan next imbalance la. Se te imbalance kote ke l rive a. Donk, otomatikman ke mache a rive nan imbalance lan, kisa nou wè l fè? Li kreye yon divergence. E se divergence sa m rele divergence de continuation an. Kote ke li pral fè l anndan yon order block, li pral fè l anndan yon imbalance, li pral fè l anndan yon konsèp ke nou genyen deja nan higher time frame. San se pa prise de liquidité au niveau de Asian low, Asian high. Poukisa anpil fwa se Asian low, Asian high, session low, session high, etc. Se paske senaryo yo plis baze sou liquidity to liquidity. Ok? Men sonje ke market lan li move de liquidity to liquidity, liquidity to imbalance, imbalance to liquidity, and imbalance to imbalance. Donk, senaryo sa, an kèlke sòt, se kòmsi se imbalance to liquidity. Paske nou deja gen likidite yo ki anba, but mache a rive nan yon imbalance nan yon higher time frame, and nou rete li ba nou konfimasyon. Donk, la, m te gen dwa pale de prise liquidité. Men si se pa high anyen ke nou konn konsidere, m pa konsidere l konsa. M just estime ke la mache a, li montre m ke l ap respekte imbalance lan. Li rive nan imbalance lan, li kreye divergence anndan imbalance lan, epi la l montre m ke l ap respekte imbalance lan. Donk, une fois ke mache a, li kreye divergence sa, kisa nou pral genyen par la suite? Nou pral gen yon pakèt konfimasyon. Premyeman, nou pral sanse gen inverted sa ki la, sa se premye inversion an, ok? And si ke n ap gade NQ, n ap wè ke se pratikman menm bagay lan. Mache a sanse kreye yon inverted la tou sou NQ. Donk, NQ, ES, nenpòt sa w vle trade ladan yo a, ou ka pran pozisyon sou tou lè de, ok? Men èske mache a sèlman kreye yon inverted? Non, li pa sanse kreye sèlman yon inverted. Li pral kreye tou sa ke nou rele yon mitigation, ok? Paske la se mouvman to the upside ki mennen mache a al fè divergence lan, ou di mwens ki mennen mache a al fè sweep sa sou kisa, sou NQ. Ebyen, kounya la, de bouji sa yo, nou ka konsidere yo kòm kisa? Nou ka konsidere yo kòm mitigation. Nou konnen ke m pa twò renmen konsidere wick yo nan mitigation. And kisa nou wè k pase la? Otomatikman ke mache a konfime mitigation nan, li tounen nan zòn sa a plizyè repriz, but li pa janm gen kapasite pou l travèse l, jiskaske mache a li chite. Ebyen la, se pratikman parèy, mache a pral sanse kreye, mache a sanse pral kreye mitigation nan. M pa konn si l te rive ladan non. Ok, la, otomatikman nou gen cassure sa, nou gen mitigation nan, and bouji sa retounen tape l, epi par la suite, mache a, li drop. Li drop pou ale ki kote? Li drop pou ale pran downside objectif ke nou te sanse genyen nan pre-market low a ki te kreye la. Donk sa se yon downside objectif. Avan mache a close, nou wè ki kote l kanpe. Li kanpe egzakteman la. E se rezon sa yo ki fè ke mwen pa konseye moun akonpaye mouvman sa yo si deja gen downside objectif ki kreye. Si ke ou pa akonpaye mache a kreye downside objectif lan atravè yon divergence, ou pa dwe ap eseye catch mouvman sa ankò. Rete tann li rive yon kote, montre w ke l pral reverse. Mentnan, kote l pral reverse lan, li gen dwa yon imbalance, li gen dwa yon zone de liquidité. E la, senaryo sa, se te plis yon imbalance, de imbalance à liquidité. Paske, of course, mwen jwenn kesyon pa rapò a trade sa. Mwen jwenn kesyon moun ki poko konprann vrèman pozisyon sa, yo di, men non, mache a pa pran Asian high, Asian low. Men si w sou channel la ase lontan, w ap konnen ke nou gen senaryo se toujou menm nan, but yo varye anpil fwa, se imbalance to liquidity, liquidity to liquidity. And pafwa nou gen tou lè de ansanm, nou gen alafwa yon zone de liquidité ki marye ansanm avèk yon imbalance, ki se setup prefere m. Men la, yes, nou gen yon sweep, men m pa kouri konsidere l kòm zone de liquidité ke nou konn konsidere. Ok? Donk, se sa m te gen pou nou jodi an, guys. M espere ke nou renmen videyo sa. M espere ke n ap like, n ap pataje, n ap montre m ke nou renmen ribrik lan, paske nou mande pou m tounen avè l, m tounen avè l. Nou mande Mind Over Money, m tounen a Mind Over Money. Nou mande revizyon pozisyon, m retounen a revizyon pozisyon. So guys, rendez-vous semèn pwochèn pou yon lòt videyo revizyon pozisyon. Bye bye, à la prochaine.